Kòman nou ye tout fanatik ADS Julien yo avèk tout nouvo abone m yo? Lanmou se pi bèl bagay ki te ka rive yon moun e pafwa se yon senp ti mesaj ki ka fè yon kè kontan. Jodi a mwen pote 9 bèl mesaj damou pou ede nou di sa kè nou pa ka pale. Si w renmen yon moun, gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. E nan fen videyo a tou m ap site non kèk moun ki te kòmante nan videyo ke m lage semèn dènyè. Ok Men premye sms ou ka ekri. Mwen vle fè w erez chak jou. Kè m kontan lè m wè ou kontan. Mwen vle pase tout vi m ap chache fason pou m fè w souri. Paske ou merite tout kè kontan nan mond lan. Je t'aime bébé. Waw se jan ke m te diw li nan intro video a nou ka wè grenn sms sa li apropriye avèk intro video a wi si w gen mennaj ou vle fè kèl kontan e yon senp ti pawòl konsa ka fè kèl kontan li ka fèl vin plis renmen w se sa fè Adèce Julien fè plis sa li te ka fè pou nou chak jou wi m konn fè tèt mwen travay plis ke sa m te ka imajine pou m te ka vin avèk pi bèl pawòl pou nou toujou. Men yon lòt alfa. Manmi, lanmou tankou yon sezon prentan. Ou pote renesans nan tout bagay mwen te panse ki te mouri nan kè m. Ou fè m wè ke vi a toujou gen espwa e ke lanmou ka fè tout bagay vin bèl ankò. Yow! Sa se pawòl gran ekriven mesye ke m ap ba nou la pou nou lage nan kòlèt mennaj nou mesye. Wi yon fanm lap bezwen bèl ti bagay sa yo wi yon fanm ou merite bèl ti bagay sa yo men atansyon se yon fanm ke ou renmen anpil men yon lòt ankò alfa avèk ou mwen kwè nan tèt mwen ou fèm wè kapasitem bè ou montrem ke mwen ka fè tout sa mwen mete nan tèt mwen paske ou toujou la pou sipòtem avèk ou mwen santi. Mwen ka reyalize tout rèv mwen. Ok. Mesye, èske nou te konnen gen de pafwa nou konn met yon bagay nan tèt nou, men nou pa vle kwè nan li? E gen yon fanm ki konn nik rete l chanje nou konplètman, li vin fè nou wè sa ke nou te met nan tèt nou an, nou ka reyalize l? Hum. Wi. Wi oh oh bon bon m konnen ok sa ka rive ou menm ou pa resanti l men mwen menm m konn resanti l pafwa ok alò men yon lòt ankò bebe pou mwen ou plis pase yon lanmou ou se yon vi pou mwen bebe pa gen mo ki ka dekri kijan ou enpòtan pou mwen ou pa sèlman fanm mwen men ou se tout sa m bezwen pou m viv mwen vle toujou pran swen w paske Ou se tout bagay pou mwen. Lè ou mete yon fanm an priyorite nan vi w, e sitou si l serye, li konn fè tout sa l kapab pou l te ka pa brize lyen ke nou gen antre nou. Ok? Gen yon lòt ankò Alpha. Baby, chak jou avèk ou se yon bèl avanti. Ou fè m wè menm bagay ki pi senp yo vin espesyal. Chak moman avèk ou sanble tankou yon fim womantik. Bèl bagay ki te ka egziste. E mwen vle toujou kontinye ap viv tout moman sa yo avèk ou. Ban m di w, tou kòmanse like videyo a. E m vle yon grenn pataj, m vle w kòmante. Pou lè m pral fè yon lòt videyo ankò pou te ka parèt nan lis kòmantè ke m ap site yo. Ok? Èske w fin kòmante? Anben, ann pase avèk lòt sms ankò. Bebe, lanmou p ap janm fini nan kè m. Pa gen anyen nan mond lan ki ka diminye lanmou m pou ou. Chak jou li grandi plis. E mwen vle ke ou toujou konnen kèlkeswa distans, kèlkeswa difikilte, ou toujou premye nan kè m. Je t'aime baby. Ah! E gen yon kòmantè ki te di, Cheve sentimantal. Yo, ou fò anpil wi menn. Yo, ou pat sipoze ap lage videyo sa yo konsa konsa non. Yo te sipoze peye w pou yo jwenn jan de sms sa yo. M reponn misye, m di, ah, poze w cheri, gen lòt bagay k ap vin dèyè toujou. Ann ale avèk sa ankò Alpha. Ou toujou nan panse m, chak fwa m sonje w, kè m fè yon sèl batman pou lanmou nou. Ou tankou yon melodi ki jwe san rete nan panse m, chak jou, chak moman, san okenn repo. Avèk ou, Lavi a gen sans e mwen pa ka imajine yon demen san ou nan li. Men nèg yo konn di pafwa, men nèg ki pa merite abone a, men nèg ki pa, yo pa ka like videyo l lan. E pa vre mesye, e pa vre. Pa ban m bagay sa. Gen yon lòt ankò. Lè m pa bò kote w, mwen santi yon vid nanm mwen pa ka ranpli. Ou tankou lè m respire, yon pati ki esansyèl nan vi m, ki fè tout bagay mache byen. San ou, tout bagay vin san koulè, san gou, e san vi. Je t'aime mon amour. Ok Alpha, ou wè nan ton ke m pale pou m moutre nou, pou m ba nou eksplikasyon de SMS yo, si ou menm w ap itilize yo pou di fanm nan nan telefòn osinon de fas, se konsa pou lage pawòl yo, ok, men sèlman w ap jis di yo avèk yon ton ki dous, ok, w ap bese ton an, w ap pale avè l, ok. Chak moman ak ou se yon memwa bèl bagay mwen vle kenbe pou toutan. Lè m sonje kè kontan ou pote pou mwen, mwen vin rekonesan pou chak ti moman nou pataje ansanm. Paske ou enpòtan anpil pou mwen. Humm! Ban m di w Alpha, èske w te konnen sou YouTube mwen fè anpil bagay? Ebyen ou menm k ap swiv mwen sou TikTok, ou ka pase jwenn mwen sou YouTube. Toujou non an ADS Julien. ADS Julien, li sou ekran an. E pa bliye tou, m pral site non moun ki te kòmante nan videyo m te lage dènyèman. Men avan tou, pran ti sa. M ap vann 100 feyè an fòm PDF. Ou ka bay soti yon kote ki fè kopi. Feyè sa yo tankou liv. Ladan yo y ap montre w kòman pou kotize yon fi, fè fi damou, aprann rive sou fi. Ok, anpil bagay toujou, m jis pa site yo. Men se sou WhatsApp w ap ka achte feyè yo. Se sou WhatsApp m ap ka voye feyè yo ba ou. W ap just peye 150 goud pa natcash. Osinon moncash, osinon pa minit. Ok, pa minit, m pa byen konnen si l se natcom, si l se Digicel. Lè w ka voye minit lan, w ap ka gen aksè a feyè yo. Nenpòt kote w ye, w ap ka gen aksè a feyè yo, w ap ka achte feyè yo. Nimewo ka kontakte m, 55 40 31 97, 55 40 31 97. Alò, gon kòmantè sou YouTube ki t ap ensilte m. Bon, misye rele Wenderson Tenol. Misye toujou di konsa, mwen toujou kòmante, site non. Alò, mèsi pou kòmantè w, Wenderson. Epi sou Facebook lan nou gen Delis Lemoinson, nou gen Julien Jean Hensley, nou gen Bedier Blanc, nou gen Bob Louis, nou gen Lil Lakal. Apre sa, nou gen yon lòt non, m p ap di l. Paske lòt non an, se ou menm l ap ye nan lòt videyo ke m pral fè. Ok, m ta swete w kòmante. Pase jwenn mwen sou YouTube epi kòmante.